Bonsoir guys, kòman nou ye? Jodi a m vin pale nou de beef Kolonel avèk Topson nan. Beef Kolonel avèk Topson nan, li gen anpil leson pou tire ladan. Daprè Topson, Kolonel se zanmi l. Li te debake lakay li san Kolonel pa konnen. Li di vin wè yon zanmi l, men li te debake avèk nenpòt 8 nèg daprè Kolonel. Men Topson di se te omwen Se tap toujou yon bèl plezi menn pou m wè Kolonel, yon ti jèn ki soti ba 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 jan wèl toujou di a. Kolonel se yon nèg ki fè m ri anpil menn. Ou konprann, dènyèman map gade Kolonel menn. M oblije di Kolonel e mwen k devan w lan la menn. Yo, m just vin wè w frè m. Kolonel pa ka kanpe la pou l di Topson leve men l mwen tire kou sou li menn. Yo, m pa renmen sa Guy Wewe, Guy Wewe, Guy Wewe, mwen pa renmen sa menn. Ban m poze w kesyon. Ak ki entansyon ou te vini nan Airbnb a e yo di yo pa t envite w e ou vin a plizyè moun? Premyèman, ban m di w yon bagay Guy Wewe. Nèg yo ap pale de 8 moun, kote m jwenn 8 moun nan frè pa m? Se nou 4 ki te ansanm. Èske w la? Mwen menm m te plis nan telefòn, pandan nèg yo di yo pral pale avèk kolonèl, si kolonèl ap fè yon bagay nan New York lan la, ok, nèg ap pede envite nou, vini nèg yo menm bezwen ale, nèg yo di m ann ale, m di mesye, kite nèg la fè afè l, mwen menm m ap rete aleka, ou konprann, pou evite de bagay. Nèg yo di a pa gen bagay konsa, lè nou pale a kolonèl, kolonèl toujou di li pa gen pwoblèm avè w, ou menm ou di ou pa gen pwoblèm avè l, so fòk gon antant ki fèt, e te gon pwogram ki te gentan pwograme deja, akoz de jan pwomotè a ta pral fè pwogram nan m pa renmen l, pwogram nan te vin cancel, nou postpone li actually pou nou wè si n ka fè l yon lòt lè. Epi nèg yo di m yo, s on bèl okazyon menn pandan kolonèl la pou nou tou konn sa k genyen, èske s on real beef, èske s on bagay k ap fèt pou lajan, epi pou nou pale, manadjè misye la, baz misye la, s on bèl okazyon. M di ebyen, ann try, ann pran pull up sou nèg yo. Kwè nan lavi, depi w dekouraje ou ankò. Si Kolonel te dekouraje, li pa tap janm kote l ye jodi a. Bagay yo pat bon pou Kolonel. Se kouraj li ki mete l la. E met sa nan tèt ou. Malgre w fin pase anpil eprèv, ou pap janm fin byen. Ap toujou gen lòt etap ankò. M grangou, pandan sistèm nan pa ede m frè. M ap chante atis entènasyonal, yo pa sipòte m. You know, yo di sa pa bon. Li sou valide sou iTunes, tout kote. Pandan se tan yo pa ede m, yo di se yon fucking moun fou. Ban m retire linèt mwen pou yo wè. Yo pa ede m, yo blo m nan sistèm nan. Sa k fè yo blo m? Paske yo di, ah, m p ap ankadre misye, misye pa gen paran. Non, fò n pa fè sa. M se atis tou. Si nou mete m nan ti pwogram m viv, li bon pou nou tou. Nou jere yon vi. Èske m vin la m antre nan baz bandi, nan foli, nan foli a nèg? M ret lakay mwen. M manje ti labapen m bagay. M pa janm manje chicken wing Burger King. M viv ak sa m gen frè paske m pa t abitye avè yo. Sa m renmen an ban mwen l. Ankouraje yon karyè, yon ti jèn ki vle rive. Bon, n te ankadre Black Alex, nou pa ka ankadre m. Black Alex te fè yon lòt bagay. Depi moun nan te gentan trayi w, pa pran l pou zanmi w ankò. Daprè Topson, Kolonel se zanmi l, men l debake lakay li avèk nèg avèk kouto. Se temwanyaj Kolonel pou l te pike l. Men Kolonel menm deklare ke Topson pa zanmi l. Si Topson te zanmi l, li pa t ap janm debake lakay li avèk nèg a zam avèk kouto pou yo te demare. Topson raje wi. Topson te antre anndan kay la, Topson ta kagoul, m bay Topson li retire l. Topson di e vizit m ba ou wi, m di non, si w vin ban m vizit ou t ap vin pou kont ou. Ou pa ka vin ban m vizit, ou vin avèk nèg, ou vin avèk yon patnè ki gen bòt tenbèl li ki make Dior, ki tire kalòt dèyè m. Manti m ap bay Topson? Ok, èske nèg yo te gen zam? Non, non, ban m sa. Mande l, èske pa gon nèg ki tire kalòt dèyè m? Benny. Devan m, devan m nèg la tire kalòt dèyè w? Non, non. Patnè k te avè w la. E pa Shatta non, patnè k te avè w la. Non, non, non. Èske devan m? Bon, mwen menm tande, tande. Wi. Men pou, ok, ou vin wè m nan Airbnb, nèg ap vin tire kou sou mwen, rale kouto sou mwen. Èske nèg yo te rale kouto sou ou? Rale kouto sou mwen. Nèg yo ban m presyon. Èske nèg yo te gen zam? Nèg yo di yo pral demare m la. Non, pa gen nèg ki te gen zam anndan paske nèg yo pa gen. Sa fè nèg yo pa demare m pran chèn mwen, Shatta ki fè sa, wi. Ok, ok. Shatta ki fè nèg yo pa pran chèn mwen. Ok, ok. Si m ap pale, m ta renmen w byen tande. Ou mèt pale, ou mèt pale kounye a. Èske misye akize nou? Guy Wewe. M pa montre w m rat vre. Eskize m. Kolo, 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 Kolo. E, Topson, m ap kite w pale. E, Kolo di, te gen zam, te gen kouto. Ou di non, pa t gen bagay konsa. Guy Wewe, ban m di w yon pawòl. Ou wè Etazini? Moun pa bay moun moun pa bay manti sou moun konsa. Tande sa m ap di w la Guy Wewe. Pa t gen, mwen te avèk 3 nèg, pa t gen nèg ki te gen zam sou yo. Pa t gen entansyon sa. Ok. Tande sa m ap di w la Guy Wewe. Pa t gen entansyon nèg te vini sou nèg yo a zam. E sa m ap di w la Guy Wewe, m jire sou vi m k ap pale ansanm avè w la la, kolonèl, ni zanmi yo pa ka di yo te wè yon nèg ak zam ki te vin avè m. Non. Ok, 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 ok. Epi sa se, tande, ok, Guy Wewe. Si te gen zam, y arete nèg yo anndan kay la. Y arete m devan kay la. Pa gon nèg yo arete nan lari ki kouri. E yo pa jwenn yon zam sou yon moun. Nou voye zam nan jete. Yo fouye tout kò kay la. Gen anpil Ayisyen, se lè yo fin fè erè a, y ap vin mande padon. Ann pran egzanp sou sa k pase nan ant Kolonèl avèk Thompson nan. Si toutfwa nèg Thompson yo te viktim Kolonèl, se aprè yo t ap vin mande eskiz? Pa kite moun jwe nan may ou konsa. Depi moun nan blo w, ekate w de li. M pa di pa padone moun, men konn kijan w ap padone moun. Ou ka padone yon moun a 70 pousan, men fò w gen 30 pousan rezèv. Kolonèl li menm, li pa nan bagay sa. Li ka toujou padone Topson, men li deside Topson p ap janm zanmi ankò. Men, tout pawòl la, se lavni k ap di nou tout bagay. Bouzi m konnen m pral jwe New York m nan Airbnb m chita m avèk Bouzi manadjè m tout lòt moun te la m chita m ap enjoy manadjè m apresa manadjè m vin ale l al jere bagay pwogram nan. M pa t envite moun lakay mwen. Mezanmi, si m te envite w lakay mwen, m t ap konnen m pa t envite w lakay mwen, ou pa zanmi m, ou pa frè m, ou pa patnè m. Ou pa ka vin lakay mwen san m pa envite w, mezanmi. Ou vin lakay mwen askimas, manchèt, kouto, m wè nou rale zam. Zam nan, nou rale l jis pou n pran chèn mwen, pou nou ka fè videyo m, pou n al poste l sou entènèt la, pou n di nou pran chèn ti dyaman m nan. Ti dyaman m achte chè a ti kòb pwogram mwen yo. Pou nou pran l, pou nou fè videyo, pou n poste l. E sa nou te vin fè. Paske m son. Nèg yo te rale zam sou ou? Nèg yo fè kalòt dèyè m, yo rale zam, yo fè kout kouto. M rale kò m. Y ap fè lanpresyon. Y ap fè lanpresyon jis pou yo ka pran chèn mwen. Èske nèg yo te tire kou sou ou, bagay sa yo? Wi, nèg yo tire kou sou mwen. M espere bif Kolonèl avèk Topson nan va pran fen yon jou. Ou menm ki gad tout videyo sa, ki leson ou tire de bif sa? Ki bagay pozitif ou tire de bif sa? Reponn nou nan kòmantè a. W ap jwenn yon lyen nan deskripsyon videyo a, abone ak nouvo paj Fierté Haïti a. Se sou li w ap jwenn enfòmasyon sou spò, mizik, elatriye.